Mande sa m deside pou m ba w chans nan vi w. M pap gen pwoblèm avè w. Jere, jere fanm nan. Ou pap dakò pou m ak fanm nan epi pou m avè m? E tan pa m nan m ap jere. M ap jere. Men se te yon nèg w ap dakò. M ap jere. Men w ap dakò tou, w ap dakò tou, ta di m lakay mwen, fi a ansanm avèk Lolo pou vin nan mitan nou pou koupe tou nou toulède. Non, sa se yon lòt bagay wi sa. Èske w ap dakò e sa m di w? M pa rantre ladan. W ap dakò, si w dakò pou m gen fi a, w ap dakò tou pou m nan yon chanm ansanm avèk ou, epi pou nou fè threesome. Salut, salut mes amours, kòman nou ye? Sa fè lontan wi. Se aktris pa nou an, Maria ki antre lakay nou. Jodi a la, m pote yon prank pou nou. Prank mwen yo toujou difisil, gen anpil moun ki pa admèt yo tou. Sa je m'en fous, je suis Maria. Tout sa m ap fè diferent. Jodi a la m pral prank Bob. M konnen m te prank Bob deja, men m pral reprank li ankò. Sèt fwa si m pa di l m ansent. Men m pral di Bob konsa ke m gen feeling pou fanm. M konnen Bob se yon moun ki trè moralis e li pa kwè nan jan de bagay sa yo paske se moun ki leve anndan legliz, li enkilke anpil valè lan, e ou konnen moun ki pwotestan yo, yo pa fokis, gen pasaj nan bib lan ki kondane Sodòm e ki kondane jan de ak sa yo, tankou Sodòm e Gomò ke Bondye te detwi akoz de omoseksyalite tou sa. M konnen ke l toujou ap pale de jan de bagay sa yo, mwen menm m pral di l konsa ke m gen feeling pou fanm. Sè dènye tan, m pa wè kiyès mwen menm fanm, m gen fanm m ap sòti avè l tousa, pou m wè kijan l ap reyaji. Paske depi lontan Bob toujou ap di, ou konnen m renmen w, e si w pa t fè kaka, sa vre m t ap marye, bagay, paske depi lontan l konn lanmou pou mwen, l pa t janm di m sa. Lè m vin dekouvri lanmou an, li twò ta. Yo manje l nan men m. Li te toujou di konsa m pa renmen l, si m te renmen l, se avè l m t ap ye tousa. Men, jodi an, m anvi prank li konsa, pou m wè reyaksyon l, kijan l ap reyaji. Antouka, m pral ranje kamera yon kote pou m al chache l. Ok. M konnen gen anpil moun ki pral pale anpil, poukisa e sou sa m fè prank, sesi sela bò lòt bò. Prank lan e sa l ye. Prank lan se di moun nan yon bagay, an apre, pou pwouve l ke se le contraire. Si m mete l la, m al mete sa la. Fò m byen bare l. Kòman m fè bagay sa vin bare? Ah ok. Jan m mete kamera. Fò m ranje kamera. Ok. Nou konnen fò m ranje kamera. Ok. M pran ti bagay tou piti. Fò m ranje kamera. Ok. Kounye a, bare a se li pi enpòtan. Ok. M kwè l pa p wè l non. San kalanbè konsa li menm. Mete l la konsa. An tou avanse san. Ay, pwent kamera pa gen dwa, ok. Li bon la. Li bon la. Li bon la, ok. M kwè nou byen wè. Ok. Kounye a, m pral chache Bob. Mwen, si chita la, si m pa wè. Wè. Kamera toujou ap bay ti pwoblèm. Èlè l ap antre. Ok. Li pa vwè l. Li pa vwè l. Li pa vwè l. Ok. M kwè nou byen wè. Ok. Kounye a, m pral chache Bob. Bobby! M pa vle non. Sa mwen ta fè kòlè? Dada, sa w gen la w fè kòlè la? Mwen pa vle di w. Ban m yon konsèy. Ki pwoblèm ou konn gen? M pa konn sa k fè sa, ni rezon an tou. Èske m ka di nou yon bagay talè? Èske w ap jije? M serye, m wè w an kòlè, ou wè m wè w an kòlè, ou wè m rele w paske m bezwen konsèy nan men w. E kare m an kòlè, m pral kare m rele w. Men pwoblèm mwen gen. E. Avan tou, èske m pa gen 20 dola nan men? Non cheri, m pa gen 20 dola. Ou konn di sa m te gen bay an ditou. Sèl sou kanè moun ta pran 20 dola ba w, m pa ka al sou kanè pou 20 dola cheri. Ok, men sa m te vle di w boo. Ou konnen m fèt anndan legliz, m te pitit yon pastè, ou konn sa. E ou konnen m te fè yon bann tan m pa la. Men kounye a la, m pa konn sa k ap pase m. M vin dekouvri ke m gen santiman pou fi. Santiman pou fi? Wi. Sa w konnen genyen, depi lè m vin, m ret bak lan, m pa konn si se paske, kijan m ka di, m pa konn sa k pase. Paske, kote m te ye an, e pa paske m ap fè fout lajan de moun sa yo non. M pa konn si se yon bagay ki te lakay mwen tou, m li vin devlope. Èske w konprann? M just rete kounye a depi m wè yon fi nan lari, m ap gad dèyè l, m ap gad jan l ye, epi m santi m gen feeling pou fi. E m vin jwenn yon dam tou ki koze ansanm avèk mwen. M pa kache di w mwen renmen avè l. Nou sòti pandan 2 fwa, m vrèman pran feeling nan fi ke gason. M pa konn si se eksperyans mwen tou pa rapò ke m gen yon nèg ki gwòs mwen, li ban m yon pitit li pa okipe l. M pa konn si sa pa ka fè m rayi gason. M pa ka pran egzanp sa pou m vin di konsa poutèt sa m pral omoseksyèl. Paske, tande, m toujou renmen gason. M toujou pran feeling pou gason, men m vin jwenn m pran feeling pou fi tou. Sa vle di, kankou m vin biseksyèl. Ou konnen, jan de bagay sa yo, m pa wè kijan m pral anonse manman m. Manman m ap atann maryaj nan men m, manman m vle m gen yon vi ki stab, manman m pa vle m fou kont mwen. Kounye a, m pa wè kijan m te ka di manman m ke m pa ka marye, poukisa? Paske m gen santiman pou fi, m gen santiman pou gason. E si pou m ta gen yon moun nan kay, fò m ta gen ni fi a ni gason. Ou vle m ba w konsèy? Èske w twouve sa mal? Ou vle m ba w konsèy? Ban m di w. Vi w se pou ou li ye. Ou fè sa w santi k fè w. Kòman w fimen pou mwen bèbè? Li mèt te deranje 10 000 moun, depi li menm li aranje w, vi w se pou ou ye, ou fè sa w vle avè l. E pou yon egzanp, m ka di m nan pwodiksyon an 2017 oubyen 2017? 2019. 2019, depi lè sa m ap fè chyen nan pye w pou avè m, ou pa vle avè m. Poukisa? Paske w pa renmen m. Kòman depi lè Èske m ap fè chyen nan, kòman ou fè fè chyen nan pye m? Ou fè chyen nan pye m pou mwen m pa renmen avè w? Tande, tande, tande. Sa sa vle di? Tande, tande. Bon, ban m di w, okòmansman, nan pwodiksyon an, lè yo te di konsa, ou renmen m, ou gen santiman pou mwen, ou pa janm kanpe nan figi m pou di m ou renmen m. Non, ou pa janm kanpe nan figi m pou di m ou renmen m non. Se Wilgaud ki te di m konsa ou gen santiman pou mwen pa rapò jan w konsidere m, m pa konn bagay sa yo. W ap kite m fin pale? Wi, vi w se pou ou li ye, m panse ke si m gon lòt, si m ta fè yon vi kounya m gon lòt moun nan vi m, se pa ou li ye, se ou menm ki lakoz. Sa vle di, vi w se pou ou li ye, pou ou te wè m pa t ap bon pou ou, m pa t ap gason nan mwen, ou pa t jwenn nèg ke ou t ap chache a. E nou pa ansanm. Men kounya la, si w santi ke sa w ap chache a se yon fanm nan men w, just al pran l. M pa ka di w, m pa ka di w ou fè yon move chwa, m pa ka di w ke ou fè yon bon chwa. Bon. Il suffit ke l pa deranje w, ou santi w konfòtab, ou santi w alèz, lavi kout, lavi senp, ann eseye pa konplike l, viv lavi w jan w vle. Paske mwen menm, m gen dwa di w konsa ke se pa yon bòn desizyon, se pa yon bòn choz, e il fo. M pa kouche ak fi a non boo. M di konsa m enfliyanse. Jan fi an trete m tankou m pa konn jwenn gason trete m konsa. On moun li atansyone anvè m, li toujou la pou tande m, li alekout. E pa yon kesyon dajan non. M ap tire. Tout sa ki enfliyanse w ap fini pa tonbe pou pi yon jou. Dayè, mwen menm, mwen menm, mwen te toujou la pou ou, m te toujou la pou m tande w, m te toujou la pou m te montre w. M te tèlman fleksib ansanm avèk ou, si yo t ap bay yon non, mwen menm si yo pa t ban m non fleksib, konnen yo pa t ap ban m non. M te tèlman saj, janti avèk ou, cool avèk ou, fleksib avèk ou. M te toujou prè a tou pou ou. Dayè e bagay ou ka wè, e dènyèman, e avan. Nou okipe! Kòman la? Mèsi. Ou ka wè avan ou te sòti a, bon kote ou ta prale, tout nèg te pè yo di yo pa prale, mwen menm, m te riske vi m, m pran machin, m al depoze w tèt frèt, m tounen tèt frèt, poukisa? Se pa paske m te vle fè moun demoute ke m se yon brav gason, men pito ke m te vle demontre w ke m prèt a. Madam nan lakay mwen, lè sa e nan kafou sid yo te mennen. Bon, sa pa t enpòtan pou ou, sa pa t enterese w, bagay dja. M panse ke life goes on. Bon, ban m di w konsa, èske la gen yon bagay de repwoche? E kòmsi w ap fè m repwòch. Se kòmsi malgre w di m konsa ke vi m pou mwen m ka jere jan m vle, men jan w ap pale la se repwòch w ap fè m, w ap di m konsa, sesi sela. Sa vle di ke si m atire ba w yon bagay, m fè w pa vle sa, pa gen pi bon pozisyon m ka oze m pale yon bagay konsa ansanm avèk li. M just di konsa ke sè dènye tan m jwenn ke m atire pa fi. M atann pou di m konsa ke Nani sa pa bon. Si w wè w te konnen ke m te pami moun ou ka pale nenpòt choz sekrè, m t ap nan vi w. Ann fè sa nan vi w. Ah, bon, tande, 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 tande sa m ap di w. Ah, tande sa m ap di w. Antanke zanmi m, konseye m. Ah, ah, bon. Si m di w yon bagay, m atann. Ah. Bon. M pa bezwen pale pou m defann tèt mwen, m di anyen. Bon, sa vle di w twouve l nesesè pou m di w konsa m gen feeling pou fi. Ou pa janm ban m yon konsèy. Se vi m li ye. Kòman se vi m li ye? W ap di m non, pa rantre nan jan de bagay sa yo, wi, wi. Fè pa di m fè sa pou m. Kòman pou m fè? Si konsèy w pa fè m, èske m nan vin kote w? Di m si m pa vle fè sa. Kòman sa? Sa konsèy mwen di w si m pa vle fè sa. M vle fè kisa? M tou m sòti a demwazèl la, m pa al anyen ansanm avèk li non. M toujou gen feeling pou gason tou. E gran timoun ou ye, ou konn sa ki bon konn sa ki pap bon. Ou wè l bon pou ou, ou fè l, fè l. Li pap bon pou ou tou, ou pa ka fè l, pa fè l. Ok? Sa vle di pa gen pwoblèm pou m ta biseksyèl? Sa se ou menm. Sa se vi prive w. Sa vle di ou pap kritike m, ou pap pale m mal? Kritike w pou kisa? Sa vle di pou ta wè tankou lòt semèn nan la m ap vin a yon fi nan pwodiksyon an, m se menajè. Ou fè sa k fè w santi w byen. Apa ou pa pran m nan jwe paske ou pa santi ke avè m w ap byen, dja, m ap kontinye viv m epi sa k ou wè sa k santi w fò byen w pran, dja, m pa gen anyen m ap di w paske ou pa kritike m pa di m. Bon tout djòl bon. Ou serye? Non. Serye. Bon serye. Èske w serye? M serye. Ou pa konn lè konsa ye mwen. Bon, ou gen yon pwoblèm pèsonèl avèk li. Ou menm gen pwoblèm pèsonèl avè l. Ou gen yon pwoblèm pèsonèl avè l. Ou menm gen pwoblèm pèsonèl avè l. Ou gen yon pwoblèm pèsonèl avè l. Ah non, ka sa mete. An bon, sa vle di m pa janm m pa reprezante anyen pou ou, epi pou m bezwen konsèy nan men w, ou pran m a la lejè. M pran w a la lejè? Wi. M bezwen konsèy nan men w, w ap di m konsa, Anari, piske w se pitit pastè, ou pa resevwa edikasyon sa. Kounye a la, w ap di m men ki konsèy pou m ba w, sètadi ou konnen deja pou sa w pa tou pran l ou menm. Pou ki kòman pou m tou pran l la? Si m te, e paske m santi m konfiz. Kòman fè m tankou m atire pa fi, m atire pa gason an menm tan? Se yon move bagay li ye. M konfiz. Poukisa m gen feeling pou fi? Ou pa t ap di m men kisa pou m di w. Dja, ban m ale. Ah? Bon. Sa vle di? M al lakay mwen menm, ou konn m pral menm, ban m ale. M gen rès kòb deyò a, m pral ranmase tou, fò m al ranmase rès kòb. Bon, sa vle di w p ap gen pwoblèm si m biseksyèl? Okontrè, okontrè, si w wè ou gen yon fanm ou avè l, ou ka ban m chans mwen vire sou nèg la, m pa gen pwoblèm. Non. Kòman w wè chans ou a fi a? Si w ka gon, si w chwazi met yon fanm nan w fonksyone avè l, epi w di bon, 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 apre tout tan e ou fè bagay yo, bon, ane sa m deside pou m ba w chans nan vi w. M p ap gen pwoblèm avè w, jere, jere fanm nan. Ou ap dakò pou m a fanm nan epi pou m avè l? E tan pa m nan m ap jere. M ap jere. Men se te yon nèg w ap dakò. M ap jere. Men w ap dakò tou, w ap dakò tou, sa vle di m lakay mwen, fi a ansanm avè m, ou vin nan mitan nou pou koupe tou nou toulède. Non, sa se yon lòt bagay wi sa. Èske w ap dakò e sa m di w? M pa rantre ladan. W ap dakò? Si w. dakò pou m gen fi a, w ap dakò tou pou m nan yon chanm ansanm avèk ou, epi pou nou fè threesome. M pa rantre ladan l, m pa. Kòman w pa rantre ladan l nan? Si w di m w ap dakò pou m ansanm avèk fi a, pandan w ap avè m tou. Sa vle di w ap dakò pou n fè threesome? Mwen di w konsa ke si w vle ban mwen chans sa se ou menm. Kounye a la. Kounye a, e si m vle tankou pou m avè w m a fi a tou, men pou n ap viv ansanm? Pou n ap viv ansanm? Wi. M panse avèk le tan, w ap fini pa fè yon chwa. Non, m ap vle nou toulède a. Mwen menm, pa bò kote pa m, m ap jwe pye e men pou fini pa fè yon chwa, e si w ap fè yon chwa, se mwen li sipoze. Sa vle di ke gen de bagay nan lavi ou sipoze aksepte jan l ye a, a de, a twa, pandansetan ke ou menm ou konnen se nan yon konpetisyon ou ye, ou toujou bat se ou menm ki pou gagnan. M te pou bon moun, sa vle di w ap aksepte pou m a fi a? Ou konnen m ap dòmi dèyè do fi a, epi ou menm pou m avè w tou. Paske m konnen o final, se mwen l ap ye. Sa vle di, bon m di w, pa m tande pwovèb sa di depi w pa kite yon fanm pran fanm ou, paske depi fanm nan konn tout sa fòk fè pou l gen bon fanm. Ah, sa se chantaj. M byen kontan. Bon, m byen dezole pou m anonse w ke je ne suis pas bisexuelle. Se brik m t ap pran kou. Ah, ti monchè. E brik m t ap pran kou. Kounye a la bon, bon m aksepte pou m avè l, pou m a yon lòt fanm. Men ni. Nan menm moun n ap pran kòm egzanp lan men ni. Menm moun n ap pran kòm egzanp lan. Yo. Yo, kòman la ka Kòman la ka wa? Men bon. Bon, ou aksepte. Bon, mesye dam, m pa biseksyèl. Bon, menm, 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 ou dakò, wi, ou dakò, ou aksepte. Kote Daniel te la? Daniel pa la. Bon, ou dakò, ou aksepte, ou pa gen pwoblèm si w a yon fi, pou fi a yon lòt fanm. Sa vle di ou pa jalou. Ebyen, men eta bon. Ye bon, ou panse se yon bagay serye. Sa vle di bon, ou panse se yon bagay serye, pa tire pa fi? Mwen menm wi. Ban m di w, ou tèlman pa fè m konfyans. Nou nan pwodiksyon ansanm lontan. Ban m diminye sa. Nou nan pwodiksyon ansanm lontan. Sa vle di pou yon jou sa ta parèt nan lespri w pou m enterese pa fanm, m pa kont yon moun ki biseksyèl, sa se afè pa l. Men mwen menm, menm si yon moun ta chita, moun nan ta di konsa, Love Nali biseksyèl, ou pa ta dwe kwè. Kòman sa? Oh. Bob sa le fanatik yo. Hey, anpil verite pale, anpil verite pale. Bob damou depi lontan cheri. Bob, pa gen fanm k ap manje m nan mon cheri, ok? Pa gen fanm k ap manje m nan men w, se yon nèg k ap manje m nan men w. Se yon gason pa yo k ap manje m nan men w. Ou te kwè e vre? Sa vle di se yon gason ki anpeche m genyen w? Wi, yon gason ki anpeche misye genyen m, wi. Misye ap goumen lontan, anpil ane. Ou wè si m konn nèg sa? Si m konn nèg sa? M te vin nan mennaj mwen, m pa te nan mennaj mwen? E pa m gen pou m al nan peyi m pou li tande. Antouka mes amours, c'est un réel plaisir. Bon, m konnen gen nan nou moralis yo, prank lan pa fè nou plezi, men m te chwazi fè prank lan konsa pou m te gade entansyon Bob. Men jan m wè a la, Bob tèlman renmen m, li pa gen pwoblèm pou l pataje m ni a fi ni a gason. Se pa vre Bob? Di Team Malia. Yon ti bo m ta fè sou tèt djòl ou la tonnè. Di Team Malia! Di Team Malia. Team Malia. Team Malia, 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 Malia bèl fanm. Bon, ou kwè vre, ou kwè vre, m vin biseksyèl. Non, jodi an nan demen. Bebe se chwa w chouchou. Kòman se chwa m nan? Ou pa ka kwè bagay sa. Ou twò abitye avè m pou ta kwè pou m ta parèt nan figi w. Ou pa santi se prank m ap prank ou? Non. Ah Bob, ou konnen prank m ap prank ou. Men sof ke m ap lite pasyans pa m nan pou l pa janm bout yon jou. Tan! Men se marye w ye, pasyans pa pa bout yon jou. Mes amours, se te yon reyèl plezi. Se te yon reyèl plezi. Bon, m te wè m pa janm pote anyen pou nou. Se Babara m t ap chache pou m al prank, m pa jwenn Babara. Kounye a pandan m sot deyò a m rankontre ansanm avèk li. Li te bezwen dola nan men m. Li te bezwen dola. Kounye a m di l m pa gen dola. Li panse m gen, kounye a la m di l vini pou n fè yon ti pale. E kounye a la m di l ke mwen bi kounye a, m renmen fanm tou sa. Pou m ta di l ta ban mwen konsèy pou l ta di non m pa dakò, m pa sesi, m pa sela, poukisa e vi sa w t al mennen bagay. Paske l konnen kijan deyò a ye deja. Li menm li di m oh, vi m pou mwen, m fè chwa m vle, m viv jan m vle. Antouka, e ret branche. Ret branche pou yon lòt prank, pou lòt jeu, tout sa. sou chanèl Actrice Malia. E mèsi bokou a tout moun ki abòne a chanèl mwen, ki pataje, ki like. One love. Au revoir. Bye bye.